Kaka, Jacob peze yo. Byen kraze misye. Men, lajan fè kè n kontan. Se. Pase. Sa k pase, sa k pase? Ranje bouda w menm, pa kè m cho la menm. Lajan e 50 mil li te ye menm. Ebyen wi. A ba w 20. 20 mil? Ah, ou konnen mwen k te mete w sou kou monchè. Lajan fè kè w kontan menm. Te ka pran ba li menm. Ebyen ann ale menm. E yo fèt Kris. Sa k pase menm? Sa k genyen menm? Sa m nan papa, sa k pase? Oh. Hein? M ap ba w 40 menm. W ap ban m 40? Oh, Fat Chris wi menm. Fat Chris kisa? Fat Chris on the block wi menm. Ou pral pèdi pou ti ekip. Ou p ap janm fè sa ankò baz. Ah monchè, jere sa non. Non, w ap pran 50 mil. Vouzan. Ekoute, ale n bay 25. Kisa? Kyèt menn, m al lakay mwen, m pa p ret la non. Epi! Epi! Ah, m prale papa. M pa m wont nèg la, m pa ka ret la papa. M pa ka gad misye nan je non. Ay. Epi! Epi pa la. Epi genlè pa la. Ah. Kote m dwe al la menm? Ap rele nèg la ou pa ka jwenn li. Li ta di m l ap sòti menm. Oh, apa w leve? Wi men, depi talè m ap chache w anndan la m pa ka wè w. M rele w m pa janm tande w non men. M t ap tcheke yon bagay deyò a menn. Ou santi w ok menn? M santi m ok wi menn. Ou bwè soup la? Wi m bwè soup la wi. M bwè soup la. Men menn m pral ale wi papa. Mèsi pou tout bagay yo menn. Respè menn. Sa w di la? E frè m ou ye Jacob. Sa w fè a la menn, e pa tout moun ka pran nan frè sèvis sa menn. M oblije ale menn paske fi an pa janm tande m menn. M pa gen telefòn pou m rele l, pou m ta fè l konnen men kote m ye. Li k ap chache m, ou konprann? M oblije ale menn. Men ou panse w ap ka ale poukont ou? M ap ka ale poukont mwen wi. Bon m di w tounen menn, nèg fini papa. Nèg yo raje papa, nèg yo raje menn. Wi, se kisa w te genyen? Sa w te genyen menm? Kisa w te genyen avèk moun sa yo menm? Non nèg yo fòkè menn. 500 dola m dwe nèg yo wi menn. M wè nèg yo fè m tout bagay sa yo. Nèg sa yo e chen yo ye menn. Oh nèg yo bat ou konsa oh pou 500 dola. Wi menn. Nèg yo e chen yo ye menn. Epi menn nèg yo fon bal dèyè m baz. Si bal sa pran m, m tap mouri frèt wi. Sa ye Bondye wi, wè Bondye granmèt sa. Talè kisa yo fè bal dèyè w? Wi menn. Mwen panse m mouri menn. Ebyen nèg sa yo e gang? Sa m konnen baz. Nèg sa yo, ou konnen menn, m konn fè kèk ti afè avè yo kòmsi yo konn prete m ti kòb dèfwa. Epi men yo konn met bagay nan plan nan men m dèfwa lè yo pa gen kòb menn. Ala menn, m te pran yon chans avè yo, m te prete yon 500 dola nan men yo. Oh bon konnen nèg yo pap byen fonksyone Jacob epi wap kenbe bagay pou yo, si se bagay yo pran bagay moun yo pran. Ebyen menn m te oblije menn paske m te bezwen kòb la menn, m te bezwen kòb la. Hehe! Jacob gèlè panse l bon sou mwen. Hum! Jodi an fè 3 jou Jacob pa janm antre nan kay la, l pa janm rele m, m ap rele l m pa janm jwenn li. Li gèlè panse l ka bon sou mwen. Hum! M pa kwè Jacob serye vre non. Wè m pral met pye m nan dlo la pou m jwenn kote Jacob ye paske m pa ka pa manje lajan ti pitit sa vre. E mwen k di w fon bagay kounya m pa janm tande Jacob non. M pral gad kote m jwenn Jacob. Yo menn bagay sa domine m men m reziye m men menn m kou fò e mèsi anpil wi menn anpil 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 chapo ba devan baz. Jacob monchè yo Ye. Yon pakèt jou la m pa janm wè Kiki. M pa janm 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 wè Kiki. Ou pa janm wè Kiki? Ak bwa men m pa janm ka jwenn li. Mwen m vin la m pa wè Kiki tou m pa di w anyen mwen m panse e vakans ou voye l al pase kay matant oubyen tonton w. Ki bagay vakans sa menm? Manman m fè bagay sa menm. M pa janm wè Kiki, man. Enben, tout lè m jwenn ou, e Kiki m ap chache. Kiki w t ap chache? Wi, men, e Kiki m ap chache, wi, men. E wè m tou tonbe sou ou, wi. Epi w pa janm di m sa nan kay la la. E kounye a w vin di m sa? Ah. Hey! Enben sa n ap fè menm? Pandan w ap sòti an, m ap toujou fè street, m ap chache l toujou. Gad yon tenten. Gad jan kè m sote mesye, gad jan kè m kase. Ey, ou serye? Wi pa janm wè Kiki. Sa m di la? Bagay serye m ap pale avè w wi menn. Sa w di? Kote l, kote l, kote l? Ou pa wè l, ou pa M pa konn kote l ale, m annik sot travay m pa jwenn li nan kay lan. Bon, kòm ou di ou pral fè street ou al chache l. M ap ede w chache l men pase e frè m ou ye, ou fè yon pakèt bagay mwen la menn, m ap ede w chache l. W ap kapab menn? M ap ka, m ap jere sa. Pou sa w fè mwen la m pa ta ka fè sa pou ou. M ap jere sa, lè fini m ap al lakay mwen. Epi w a tounen ou menm. Tande, m pral lakay mwen, ou a tounen ou menm. M pa ka tou al lakay ou an avè w? Lakay la, a lakay la lwen menn. Ou ka al yon lòt lè. Yon lòt lè m ap mennen w lakay. Tande? Yon lòt lè m ap fè w fè konesans a madanm mwen. Ou konprann? M ap mennen w lakay la. Enben, men, ou pa yon mare ou lòt a ban mwen, yon vye mare. Enben, m gen mare anndan la, chaje mare anndan la. Nou pral jere sa menm. Vini, Fèt mwen di sa la papa. Sa nòmal. Men m te di w 2020 an pap fini baz m ap mache a pye toujou. Ou pral mete moun sou sa tonton. Men m ap tou gen sida nan machin sa baz. Pase gen fanm ki pral koze avè m, m pa nan koze avè yo. Wi! Bagay serye. Ti fanm nan pa vin avè yo non poto baz. Raz, manzè raz epi m gentan pase tout bagay m ap tann manzè fè. Sa son fann fwa. Se pa bò ti batè manzè t al kanpe, m konn nan zafè yo baz. Ah wi. Domaj li te byen fèt banm foto a. Manzè rèd bro. Oh, si manzè move baz. Bonsoir. Oh, salut madame. Salut belle ti. Enfòmasyon m ap mande nou wi, silvouplè. Sa ye la. Mande nou son wi. Talè wi. Nou pa apèsi jennonm sa pase la non? Men ni, men, men ni. Yo, patnè sa pase pou dènye mò la. Ede misye avèk timoun nan. De tout fason, jou pase yo nou te nan lòt rèl, nou te wè misye pase avèk ti pitit la vre. Chache men nou pa ka di w ki bò l ye. Sèlman nou te wè l, oke? M pa konnen, si w wè misye ka kèk fanm. Chache l, oke? M pa konnen. Ok, mèsi. Ok, mèsi. Ok. Bèl timoun wi papa. Bonswa. Bonswa. E silvouplè yon timoun nap chache la nou pa konnen si wap ede nou jwenn li pou nou paske nou gen fotol la ou pa apèsi ke l pase la yon lè. Sa non m pa konn bò m pa wè l. Ou pa wè l? Pase li bèl. Se kote misye nap chache l nou pa janm wè l. Chache pi wo men. Tcheke pi wo. Map tou al lakay mwen. M panse si gon timoun ki pèdi mesye, nou dwe al nan radyo men al nan televizyon. M pa wè rezon ke pou yon timoun pèdi menm pou n pa chache l. Se pa dat nap chache la non menn. Son moun malad mwen ye wi menn. M pa ka menm fè efò non menn. M oblije al lakay, nap chache lontan sa. Oh nou gen pakèt jou nap chache timoun sa. Konbyen jou konsa? 3 jou. Wa imajine w 3 jou yon timoun pèdi. Fò n chache l mesye. Fò n pa pote neglijans a sa non. M pa kwè televizyon enpòtan. Pa gen leta serye pou n ta nan televizyon. Pa janm di sa non menn, pa gade sou sa. Yo, m ale. Ebyen, men kilè n ap wè la? Kilè n ap wè la? M ap ba w kòl pou w ka vini wè m yon lè, dakò? Tande? Eh, mesye, eseye chache timoun nan tande papa. Antouka, mèsi. Yeah. Mèsi. Ou ba m yon bon konsèy wi, mèsi. Non, m ap chache l. Epi, ou anfòm? M byen wi. Kòman Kiki ye? Li la. Sanble w gen yon pwoblèm. M pa gen anyen. Enben ok. Kilè m fè m jwenn ak tenten sa la? Ey misye pa bezwen kòb mesye, gad yon bagay mesye. Ya pa koul se lajan m pral fè fè non mesye. Gad kote misye vin baze mesye. Sak pase menn? Ah dat map tann ou la menn. Men pa mwen menm. Banm di w men bagay yo la fòn jere papa. Men sak pase menm? Non kounya èske w asepte a bagay m te di w lan menn? Kèt. Nan moman la menn wap fè kòb wi menn. Ah, m pa nan bagay fè m jwenn ou papa. Bon konnen bagay konsa lè wap pale menn. Dayè paske ou konnen m bon fòk ki fò tcheke. Ebyen wi menn. M pa nan bagay. Ebyen e pa konsa nap jere bagay yo menn. Men ok menn. Map jere w wi menn. Sak pase menn? Ki bras wi menn. Yo menm sa, yo, e, ou konn kòman m fonksyone deja, m di sa deja menn. M pral esplike w yon bagay la kap vrèman bèl. Ann ale tande papa. A m pa jan wap mete cho a la e kòm se pa e sou kou w ye menn. Sou kou m ye? Bagay nòmal monchè, bon m di w mwen wè m t avèk Patrice, m pa wè l ankò menn. Mwen m ap jere w byen jere baz. Ann ale tande baz. W asepte avèk tout kondisyon yo ye, m pral byen jere w tande menn, pa bezwen pè non menn. Bagay vòlè m ap fè nèt wi mesye. Kounya pou nèg la pran swen m konsa menn, nèg la ban m manje. Li gade li pran swen m, li fè m nòmal kounya, kounya la m ap ede chache timoun. Kyèt, genlè trèt pa m nan genlè li makiye. Yo difisil pou yo wè l. Kyèt mesye. Kanmenm fò m jere sa mesye. M pa ka kite nèg la nan erè non. Mèt pran prizon m ap di mesye sa kanmenm. Kiki! Kiki! Ou wè tout sa m ba ou, ou pa manje. Ou pa renmen chiko? Manje non! Ah! Ah! Lè w move sou mwen, mwen k fè sa? Yo mennen w ban mwen la. Aprè w di konsa l ap vin chèche w, li pa janm vini. Mwen menm m bezwen al lakay mwen, chak tan ou di papa m ap vini, li pa janm vini. Madanm sa li ret la ap pede bay manti li menm nan. Oh. Enben Kiki fò w manje, sa w ap tounen nan menm la? Lè papa w ap vin chèche w pou l oh. Enben fò w manje wi, e pa sou mwen pou fè kòlè, mwen k te mennen w la. Depi kilè ou di papa m ap vini? Depi avan yè ou di papa m ap vini, li pa janm vini. Sa fè 3 jou wi, depi ou di papa m ap vini. Men Kiki, ou pa ka monte sou mwen konsa. E pa mwen non k te mennen w la. Lè fini tou e papa w k ap rele m pou l di kilè l ap vin chèche w. Enben depi kilè w ap bay manti sa? Oh, Kiki, bon ou wè mwen menm m pa sou fè w mal. E ou menm ou pa janm vle manje. Ou pa manje, goute w goute manje w. M p ap dakò vin mouri nan men m la non mwen menm. Lè papa w vin chèche w, sa m ap di l? Antouka, m wè w pa sou sa, m al met sa la, tande. Ou pa vle mennen m ale, m pral pou kont mwen, w ap wè. M pral pou kont mwen.